konnen deja, non pa mwen se Vasti. Jodi an mwen gon challenge pou nou, yon ansanm avèk yon lòt YouTuber. Kote ke challenge lan, kote ke nou prale nan pisin nan, epi nou pral wè kiyès ki gen plis rezistans anba dlo. Sa vle di sa se team pa li ansanm avèk team pa mwen, nou konnen deja mwen menm se Vasti. Non pa m se Agdana, nou ka tcheke chanèl mwen an. Non chanèl mwen an se Louis Family. You know, so w ap just klike The Louis Family e konsa non chanèl la rele. Lè nou fin gade videyo a, make sure ke nou abòne, subscribe, like, kòmante. Thank you guys. Swiv ansanm avèk mwen. Ok, nou prale. 1, 2, 2, 3. E di nou prè? 2, 3, 4. Premye tou. N ap wè kiyès moun k ap plis dire la. So, let's go. Let's see, Vasti gentan k anba. Ey, Agdana k anba. Kiyès ki la konsa? Li pèdi. Ok, man, this is the winner and that's the loser. Dezyèm round. Yes, but one second. M gen lè ap gen yo nan tout pati yo. E si nou egalize? Egalize, twa pati k ap fèt. So, twa pati, si m genyen tou de pati yo. Ou genyen. Si m genyen. Depi w wè nan moman l leve, ay nan moman m pral leve. Yeah! Si m te rete yon ti piti tan ankò, m Si m te rete yon ti tan, ou genyen paske m santi m pa ka kenbe m vini pou m leve. Ok, nou pral anba. Yeah, yeah, nou prepare. Sou twa, ok? Cheers. Let's see who's gonna be lose. Let's see who's losing. I can't. Ah, Agdana pèdi. Eh, eh, Agdana pèdi. Agdana pèdi. Oh my God. Li pèdi. E mwen menm, ansanm avè w? Yeah, that would be cool. Ok. Yo deside mete m nan challenge nan, so ann gade kiyès ki pral genyen, ok? Ok. M genyen 2 deja. N ap fè 3 round. Ok, y ap fè, yo menm y ap fè 3 round, si B genyen, team mwen an genyen. Si Edly pèdi, Vasti tou pèdi. Edly piga fè m pèdi non. Ale. 1, 2, 3. Ok. Nou pare? Alright. So nou pral kòmanse? Yeah. Y'all ready? Se yo menm ki prale nan contest la kounye a, guys. Yo prale fè menm sa nou t ap fè a, pou yo wè ki, pou nou wè kiyès moun k ap ka rete anba dlo a pou plis tan. Yes. Ok? Ann ale. So, ann ale. Sa ye menm. 3, 4, n ap konte, ok? Ann ale. Ok. Li bon, li bon. Let's go, let's go, let's go. Yes. Èske nou pare, guys? 3, 4, epi Di pou ki team ou ye. Ok, 3, 4. Ok, alright. Talè. Oh, shit, shit, wait, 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 wait. 1, 2, 3, 4, go! So, yeah, guys, yo anba dlo a kounya la. N ap wè kiyès ki ka fè plis tan anba dlo a. Wow! Leve, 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 leve! Leve! Yes, yes! Yes, se sa l ye, tonton. Yes, se sa l ye, Team Vasti. Oh, Team Vasti kòmanse genyen, guys. M gen rezistans, wi. Se pa vre. Ou menm menm ou rete la. Eh, eh, non. Alright, okay. Sa pa pwoblèm, kite nou tounen. Yeah, yeah. Ok, so, premye tou, dezyèm tou? Of course, nou prè. Yeah, Ok, guys. Konbyen tou n ap fè? Twa? Twa. Ok. Si team mwen an gen nan dezyèm tou a, nan toulède round yo, nou gen. Yes, se sa li ye. Ok, guys, yo pral fè dezyèm nan la. Nou wè m sot genyen, n ap swiv pou nou wè. Yes, man. En, de, twa, kat. Hey! Manman, gade yon challenge. Gade yon challenge, gade yon challenge. Vey, vey, Se sa li ye! Yeah, yeah! Se sa li ye! Vasti, konbyen ou te kale ak Dana talè a? 2, 2. Yes. Bi dènye a! Bi dènye a! Guys, nou pèdi, guys. It's okay. Bagay sa vrèman. Team Louis pèdi. Team Louis pèdi, pa gon dènye tou ankò? Yon dènye, but yo still pèdi. On bonus m ap bay. Yo pèdi, but on bonus. Si te gen de round ankò, nou t ap egalize, bon. Yeah, yo still pèdi. Yes. Yeah, guys. All right. So, kounya la, nou just Di team Vasti nan kòmantè. Pou sa li ye, Toto, ou pare? Yeah. Ok. Kounya la, nou pral fè yon lòt challenge ankò. Yo pral dive pou nou wè kiyès. Bon, nou manke youn, nou manke youn. Nou manke youn, but m pa konn naje, wi. M pa konn naje. But li pa te di li konn anba dlo. Non, tout moun ka fè sa. Tout moun ka fè sa. Ok. Alright. Come on. Y ap voye kamera nou tou. Alright, so, Vasti, bon, w ap rekòde. Non. Èske yo fè, yo te tande yo di sa, yo di yo ka eksplike dlo a pou nou. Yo pa pran kò, non, yo deja fini. Oh, nou deja genyen la? Koz yo deja genyen. Ok, guys, as you can see, so nou genyen, so, Yeah. Team pa m nan genyen, team Vasti. A kot Vasti? Ok, guys, Men nou la. Nou wè li, team mwen an genyen. Yeah. So, team Vasti. Anvan nou fèmen, fò nou di team Vasti anvan, wi. Mete w Yes, ki sa non pou yo tande. Team Vasti. Team Vasti. Yeah, play, play. I already know. Beni, Team Vasti, pa bliye ankò pou nou subscribe channel la, ou konprann mwen. Share li, si ke nou renmen sa, epi se sa ke nou pou jodi a. Ok, bye. Epi deskripsyon la, madam ak Dana, ou konprann mwen? Louis Family. Louis Family, sa se YouTube channel pa l la, tcheke li. Gen anpil bèl bagay enteresan ladan. So, ok guys, bye.